Bonswa, baby. Ou kanpe la. Kote w ta pral la? Mwen lakay ou m ta prale. Lakay ou m ta prale. M pa rantre. Se ou m bezwen, m pa rantre. Sa k pase, baby? Sa k pase? Se ou pou m mande sa k pase. Non, ou pa t konn fè sa. Ou vin la, menm antre ou pa vle antre lakay mwen. Ou vin la tou move, m pa konprann. M pa deside antre lakay ou ankò. Poukisa, poukisa? Moun ou gen tan pou li a, fè l antre lakay ou. Ou pa konprann. Ou pa konprann? Ban m di w sa k pase. Lontan ou te konn gen tan pou mwen. Lontan ou konn mennen m sòti. Lontan ou fè jounen lakay mwen. Kounya, èske w fè yo ankò? Non, men m toujou pale, menm lè nou pa wè souvan, se akoz manman m. Vrèman? Wi, ou konnen fizikman m pa twò bon moman. Lòtrejou lè telefòn ou te sone a, ou te di m se manman w aprè? Wi, se manman m ki t ap rele m. Manman w, epi aprè ou di w ap tounen bak vin jwenn mwen. Ou pa t tounen ankò? Non, bebe, se pa fòt mwen. M te ekri w, m te di w sa. Se lopital m te mennen manman m. Vwala, lopital ou te mennen manman m. Jis si manman m poko bon, si bezwen yon bagay la, se mwen menm ki pou al fè l pou li. Oh, waw, e mwen menm? Kilè w ap jwenn tan pou mwen? E mwen menm? Bebe, ou pa bezwen fache pou sa. Pa manyen m, pa manyen m, silvouplè. Wè la, jan m di w la, desizyon an nan men w. Swa w ret avè m, swa w ret avèk manman w. Non, bebe. Pa manyen m! Bebe! Bebe! Yo, èske m pa di w m t ap montre w prèv? Ki prèv? Ti fanm m t ap file a, m te di w m te bon w di m manti. M gentan. Ki fanm sa? Sa m te di w? Ah, m p ap fè shit. Ok. Sorry. Ah! Wè, wè, m je kwè. Bon, m ba w ti zoom. Papa mwen, je kwè. Ou gen ponyèt. Ah, m di w. Ah, wè, wè, se respè. Ou gen mouchwa, men. Bon, wè, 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 pwochèn fwa, sèl la m ap pran. Yo, ou pa ban m sekrè, papa. Ba yo pa gen sekrè, gason m. Se kwè pou kwè, men. Kwè pou kwè. Ah, gason. Oh, sa gen la. Fè maji? Gadon ansyen nèg, mesye. Se nèg, wi. Pwoblèm, mesye, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, wè, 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 mesye. Depi w tande misye ap plenyen konsa, pwoblèm, pwoblèm, bay fanm. Fanm ki pou okipe lespri misye. Sa k pase, sa k pase menm? A ben. Mennaj mwen k ap ban m pwoblèm. Sa m te di w. Mennaj ou menm. Eh. Sa w gen a manzè, sa w gen a manzè menm? M pa konn sa k pran l jodi a la, m pa konn sa k monte nan tèt li, li annik vin lakay la, menm antre m pa vle antre, li fè anpil, pale anpil, oh m pa ba l tan, m pa t konsa lontan, bagay. Men manzè menm di m, se swa m ret avè l pou m toujou ba l tan, oubyen m ret a manman m. Ok, èske ou pa ba l tan vre? Ou konnen manman m malad, se mwen ki fè tout bagay pou li, paske pa gen lòt moun ankò. Antouka, bagay sa m panse ka sa ka jere paske misye te nan menm sitiyasyon avè w. Yo, patnè m, ou konn sa m ap di w menn? Wè, kote fanm sa ka demòt ou menn, li di l pa konnen w, manman w pa ka demòt ou menn. So, manman w fè yon pakèt efò pou ou menn, pou nan nivo kote w ye a menn. Fanm nan ap fè rizib menn, mèt la, antre lakay ou, kontinye bay manman w love. Si l pa ka konprann sa, ou ka toujou renmen moun nan menn, w ap jwenn yon lòt, men si l pa ka konprann sa, ou ka nye manman w menn. Ou pa ka nye manman w paske li pa gen lòt moun. Monchè, reziye w menn, reziye w, paske manman w se manman pa w li ye menn, pa okipe fi a menn. Si l ka konprann, l ap konprann, si l pa ka konprann menn, w ap jwenn yon lòt menn. So kenbe moral la menn, ti jèn ou ye mèt la, jere bagay yo menn. Ok? Sa m fè la? Lakay ou menn, jere bagay yo, fanm nan fin di w yon bagay, sa fini, sa pase menn, menm si l fè w mal. Jere bagay yo menn, bay manman w tan menn, bay manman w love la menn. Okontrè, plis pran swen manman w, donk si w gen kòb, ou ka pase nan makèt la, w achte ti kado pou t bay manman w. Alèz, alèz, alèz monchè, alèz, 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 alèz. E sitou, ou konnen fèt manman w pral rive. Bon, èske ba. Tou pwofite okazyon an. Mèsi men. Pa gen danje. Alèz, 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 alèz patnè m, alèz. Pa pwoblèm non mesye. Chaje. Lavi a konsa li ye. Mwen pa rete tou non men. Ale men. Pa gen danje. Èske ou te konnen malgre tou se sèl manman w k ap ret avè w? Penpòt ke w te lèd ou pa, ke w te andikap ou pa, yon manman p ap janm di pitit li, m pa kapab ankò. Yon manman ap toujou egzije w mache dwat, menm si w p ap konprann li jodi a. Si tout moun vire do kite w, l ap rete. Si lavi a tou nwa pou ou, l ap klere chemen w ak balèn. Nan pote lavi, lavi l detwi. Nan trase chemen w, li pèdi pa l la. Nan fè w kèlken, li vin pèsòn. Se sèl li menm k ap aksepte mouri pou ou ak fyète, menm si w pa t fè fyète l. Donk, Jodi a m vin di w ba l plis tan, renmen l plis. E menm si w sispann pitit li, men l ap toujou manman w. Onore yo. Onore yo. Onore yo.